N a kaka. N ap kaka, yo fèk kòmanse ap wonfle bounda nou dans le monde. E la Repiblik Dominikèn ap fout nou deyò tankou chen. Paske an rezime, Ayisyen an met nan tèt nou ke la Repiblik Dominikèn pa Channmas. E pa André Michel k ap di nou al kaka la, al kaka la. Ok? E jiskaprezan, nou nan menm kaka. Men Youri Latortue, moun pa mwen, zanmi pa mwen, pral fè manifestasyon demen Okay. Nou nan yon pèpetyèl rekòmansman, menm si Ariel la se yon kalanbè, men brèf, òganize nou. Pran Moïse Jean Charles, pran Youri Latortue, men Jean Bertrand Aristide peze prezidan pou 2 zan, sa vle di nou kaka nèt. Sa vle di, le grand Jean Bertrand Aristide, le grand Jean Bertrand Aristide bezwen pran 2 grenn ane e manda. Sa vle di, bon. Nou, kote Aristide ta ka kanpe sou yon twòn, epi pou l ap di, bon, voilà ce qu'on doit faire, et il faut, pou l pran yon tèt, pou l pran yon dimansyon. Men l ap met moun nan lari pou ap di, si Aristide pa la, pa, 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 si Aristide pa la, pa, pa. Non, men Dominiken fèk kare PDG. Okenn kote nou pa prale. Aprè 2004, pou m tounen nan menm tenten sa avèk bab Aristide blan, tèt li blan, figi l plise, li ret menm moun nan, tonnè kraze m mwen kaka. Tonnè boule m ou kaka. Fini zanmi la. Nou tout kaka. Nou tout kaka. An pou Aristide pa gen dimansyon pou l pran tèt tout bagay olye w ap voye Max Narcisse. Bon. W ap voye kiyès ankò al reprezante w, parèt, parèt. Pran tèt opozisyon an, tout moun fè yon sinèji, lage kò nou, tout moun de goch yo, fè yon sèl bagay, ann al dèyè yon moun, menm lè l pa ka prezidan ankò, men ann fè yon bagay pou Ayiti. Se sa l ye wi. Jodi a la, nou gen enpresyon, si n ap fè politik, si n ap gade pou n wè politik lan. Ariel Henry, premye minis, defakto, al ka Jean Bertrand Aristide. Ou konn poukisa l al ka Jean Bertrand Aristide? E Montana l ap kraze. E akò Montana l ap kraze. Paske Montana li menm, fo akò a 80 moun, li bere, li bène, li bere, li bere sa pou l bere, pase nou tout nan kaka. Li nome yon prezidan, li nome yon vis prezidan, bon dyab Steven Benoît. Bon dyab malere a, bon nèg te byen parèt kon nèg, bon, si pito Steven te fè yon radyo tou, ou te vin fè emisyon, tonnè kraze m, ou t ap sòti pi byen. Oh! Ou fin fè tout dimansyon sa epi kounye a w al tonbe nan 80 moun vote w kòm premye minis yon peyi, epi kounye a, bon brèf, mwen ri, mwen ri, men mwen pi kwè ke PM nan fè yon kou sou nou. Wi. Lè l gade l wè Marriott, ki jan yo rele bagay sa, pa Marriott non? Montana. Otèl la. Akò Montana, nèg yo ap batay pou li toujou. Nèg yo pral bay kou, paske blan ap jwe move jwèt pa li tou, pou l dezòganize nou. Enben, ce qui est arrivé, enben, m panse Ariel fè kou ki pi enpòtan. Wi. Li desann l al jwenn Aristide. Mentenan, Aristide sou tab la. Jean Bertrand Aristide sou tab la, men Jean Bertrand Aristide leve yon lajan, se sûr. Li bay, ki jan li bay sa ankò, pa CNN non? New York Times. E New York Times, New York Times lage yon flè pou Aristide. Aristide reveye. Aristide retounen sou tab la ankò. Mentenan, mentenan. Men tab la pouri, wi. Se chita sou li l ap tonbe. Ah, mèsi. An atandan, an atandan, Aristide t ap dòmi. Moun pa pale de Aristide. Dayè, New York Times, New York Times reveye Aristide, frè pa m. Wi, wi. Ok? Avèk sèl bagay, yo bliye tout mal ke l te fè yo, tout dezòd li fè anndan peyi an, yo vini avèk kòb restitisyon Lafrans, patati patata, ke si yo ba nou l tou, nou pral degringole, manje l, vòlè l, tou, bay, touye moun pou li, youn touye lòt pou li, nou p ap fè yon mèrd avè l. Donk, brèf, Aristide est revenu sou tab politik lan. Ok, mon frère. Menm si w di m tab la pouri, tab la pa pouri, Aristide se yon entelijan li ye, kote tab la pa pouri la, l ap met vè a. Wi. Ok, nou dakò? Wi. Nou dakò sa. Mentenan, Aristide antre nan bagay, akò Marriott la tonbe, akò Montana la tonbe, wi. Akòpèn wè Youri Latòti ap fè mouvman, pral Okay, fè manifestasyon, apre Okay, li pral sesi, radòt yo ye. Radòt yo ye. Ou pral wè manifestasyon Lavalas yo, pral gen 100 000 moun. Donk, mentnan, moun sa yo k ap pran pòz renmen Aristide yo, kote yo te ye lè yo t ap fout Aristide deyò nan peyi a? Paske mwa j'ai vu Chavez pran koudeta e le pèp kanpe devan palè a, epi l di, si misye pa tounen la, pa gen moun k ap sòti anndan palè a la. On a dû, yo al chèche Chavez. Yo mennen Chavez tounen anndan palè a. Yo fin fè diskou anndan palè a, bwè du vin, fete anndan palè, epi pèp la kanpe deyò a, di n ap ret anndan an. Lè yo t ap kraze kay Aristide, kote n te ye? Nou te kanpe devan kay li a manchèt, a kouto, a revòlvè, a bal pou nou te sove Aristide. Aristide pa t kouri pran egzil, se pa sa, yo pa t ap touye Aristide. E yo vòlò tout sa k gen, yo vòlò tout sa k gen. E nou antre lakay li, nou vòlè menm latrin, menm watè nou vòlè, n ap vin pran pòz nou renmen Aristide. Kote n renmen? Pè Aristide ou menm papa, pran fòm kò w, tande papa. Yo te fout ou koudeta de fwa. Dènye fwa a, ou rele pèp la vin sove w, l pa vini. Pa okipe yo non. Enben mwen di w sa, fè bagay ou byen, si w vle ede peyi a, ou ka toujou ede peyi a, si w gen notoryete. Ou genyen l. Ou gen yon ti kras bagay toujou. E pa menm bagay ou te gen avan an non, men w gen yon bagay. Donk pran fòm kò w, si w vle ede Ayiti, chita, rele nèg, chita, si w pa vle sòti, kòm se yon bawon w ye, fè nèg vin lakay ou, y ap twò kontan vin lakay ou. Mwen pa pral lakay ou, men anpil nèg pral lakay ou.